Mesye oo. Wè nan lavi sa, granmoun. Lè w gen fanm ou, fò w travay. Fò w travay pou fè madanm ou bèl, madanm ou klere. Se pa sa l pral nan lòt gason. Konprann? Fò w redi di, fè l fre, fè madanm ou fre baz. M ap dekouraje non. Fò m travay. Konprann? Malgre tout mizè sa yo, mwen renmen madanm mwen anpil. Mwen pa la mwen, vit! Ey, bòs la, fò tou wi, bòs la. Mezanmi, lè w ap travay avèk nèg sa yo, granmoun, se gwo koze wi. Ale bouke, tounen bouke, ale, fè vit! Ok, ale! Ok. Ou pa bezwen ankò? Ale, fè vit, fè vit! W ap travay avèk nèg sa yo, mizè. Yo! Yo! Ah, monchè, vin ba nou, monchè. Zò Black! Oh! Ah, monchè, m ap chache w met kòb nan men w. Ah, vini, monchè. Ap vini. Yo, ah, monchè, m ap chache w met kòb nan men w, man. Yo di m w al travay, m ap chache w, man. M panse lè w konn ap travay, yo di m e lè w ap travay. Non, la m vin bral kounya. Ah, monchè, man, m pot, m vin, ah, vini, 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 ann sere la men. Ah, kounya, papa, w ap, men ou tonbe nan men jounen mason, man. Ou konnen frè m, fò w fè madanm ou bèl zanmi. Ah monchè man, kounya la madanm ou rete byen bèl tout lajounen sou TikTok. Kounya la w ap bourike. Non e sa l ye zanmi, dekwa lè l jwenn yon moun k ap ba li deyò a pou l pa al fè vye vay voksal frè m. Enben e konsa l ye men fò w fè madanm ou bèl men m pa ta renmen pou l ap twonpe w baz. Non oh, madanm mwen se yon fanm fidèl wè devan Dye. Madanm mwen. Enben depi w fè l konfyans. Ah enben monchè depi w fè l konfyans ban m ban m ban m ba w ti rès kòb la m te pot ba ou a. Enben, sa a la pou m achte bay pou madanm mwen la. Enben sa l ye menn, lè w gen fi a youn fò w fè l bèl. Enben, Zo Black, nou p ap wè ankò la oubyen pita nèt? Enben nou ka wè ankò konsa nou gen dwa pa wè menn. Enben, woy men, woy, men bòs la, men m p ap ka rete non men. Ale, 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 frè m. Mesye, ou wè lavi sa menn. Fò nèg la travay pou l fè madanm li bèl vre. Epi ou pou wè madanm li k ap twonpe l wi. Konsa tou, li gen dwa p ap twonpe l paske l fè l konfyans. Ban m tounen ale. Oh chérie, m pral soti la paske la frè Jérôme te rele m la, li di m konsa li kite yon bagay pou mwen. Ou pa janm pa gen yon sòti w ap sòti? Ou pa janm gen tan pou mwen nan kay sa non. E baby ou konnen bagay yo, ou konnen travay, fò m travay. Men tout bagay, fòk ou jere tout bagay tou, m konnen w ap travay men pandansetan ou pa al travay la, fòk ou ta rete la omwen. Baby fò kay la manje, fò bèl. Èske se travay ou pral travay la? M pa konnen, li di konsa li kite yon ti travay pou mwen, m ka tou ede l fè l, m tou fè ti kòb la avè l. Antouka ale non papa. Enben, cheri, m ale wi. Dakò. N a wè pita. Pa fè dezòd non. No dezòd. Dat te bezwen pou l te pati pati l la. Ah, l vin di m l ap pati. M ap fè ti kapris mwen ki bon sa. Ban m rele Dib la. Waw waw kèt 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 ou kwè sa map fè a son bon bagay li ye la m pa janm ka di non m pa ka refize anyen depi fi a rele m tèt mwen pete m dakò moun nan gen mari l m gen madanm mwen la lap fòse m fè yon bann vye bagay antouka ti jèn jan nou ye nou pa nan refize non al degaje m fè misyon an jan m te gen yon bagay nan kò m la jodi a. Oh tann dat sa kot ti blan paske m pa ka tann non. Kote l ap sòti la menm? Pase l pa di m ki kote l ye. Mawozo a pati la fò m al degaje m la paske humm aay. Oh cheri ouch Dat m ap tann ou la cheri. Ou konnen se a pye m t ap vini. Ann ale. M ap tann ou lontan. Tande cheri, ou si ke mari w poko ap vini? Li poko ap vini, mawozo sa, lè w wè l pati pitit, li mèt te, li konn minwi la ou pa janm ka wè l, li lè konsa m kouche pou kont mwen anndan, lè konsa m ap panse. Antouka mwen konnen lòtrejou jan Dema te kenbe nou an, mwen se anba kabann nan ki te sove m, atout sa m pran yon kout soulye nan pye m. Evre cheri, ou pa t janm di m sa? Ah bon, kot sa m pral di la bagay ridikil sa. Ou te ka di m sa. Wi antouka ann antre non, nou pap pèdi tan. Cheri, ou konn sa k pase la? Nou pap antre nan chanm nan non, n ap rete la. N ap fè l la pito? Wi. Ou konn kòman ou pral ban mwen? Kijan w bezwen l la? Jan w te ban mwen lòtrejou a. Lòtrejou a, wi. Bon beze kou a, bagay. Tout bagay. Ebyen cheri, m pa ka tann ankò non, ann kòmanse non. M pa ka tann tou non paske m t ap tann ou lontan. Kèt, kèt, devèn nan nan moun dò tout kote men. M ale kot nèg a anlè a la, m panse m ap jwenn travay la, m ap jwenn djòb, m ap jwenn kòb nan men l. M ale, gad bèl bagay mwen gen sou mwen. M panse djòb nan biwo l pral ban m, m annik ale l di m konsa, oh chen yo la, al netwaye twalèt chen yo pou li. Epi nèg a ranse avè m ankò wi. 100 goud li ban mwen, 100 goud! Men m pap manje 100 goud sa a non, m ap pote l bay madanm mwen pito. Pase menm anyen m pa pran depi maten an la, n a manje l ansanm. Ki bagay? Yo, sa! Kanpe tèt mwen, bòs! Kanpe, kanpe tèt mwen! Epi cheri vin balon men. Cheri, sa va, e pa sa, cheri. Pase m ap redi, fout, fout vin balon, vini. M ap redi di avan kounya e sanzave sa, m al pran nèg sa ou pran vin nan kay la avè m. Nou pa t ap fè anyen non, papi. Ah! Sa w ap fè nou, bòs la? Ou pa t ap fè anyen? Gade, gade, sèvyèt sou ou pa t ap fè anyen. Men m ta pral benyen wi. Ou pran kè ou fè je w chèch. Kounya w di w pa t ap fè anyen anndan. M di w m pa t ap fè anyen. Bòs la ou mèt kwè l, madanm ou p ap ba w manti vre non. Ah, ebyen je m pete, met linèt mwen m avèg. Hein? Benyen m pral benyen wi. Sa sa ye. Se yon bagay li mande m. Imajine w, talè, tansyon m gentan ap monte m 16 pa 4. Imajine w, m ap travay pou ou, m ap redi di, m ap leve gwo bokit met pon. Nèg ap joure m nan santye. Epi e sa w fè? Kisa m fè w la? Men kisa w wè? E sa w fè? Èske w wè l sou vant mwen? Wè la, ou mèt tou pran pake rad w ap tou soti avèk jenn bway ou a la. Soti ki bò? M ap tou fout ou deyò. Fout ou deyò! Fout ou deyò! Fout ou deyò! Mete w deyò! Mete w deyò! Woy! Ki bò m pral avè w la? Kòman ki bò w pral avè m? Ou vin mete m deyò paske w te vin antre la? Mwen m te di w sa, m di w m gen madanm. Epi men, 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 tou pran l, tou pran l al avè l depi jodi a, tou pran l al lakay ou avè l. E ou menm? Pa ta kouri mete l deyò konsa? Ki m pa mete l deyò? M ale m ap travay. M ap travay nan santye ou men m ap travay anndan kay mwen an sou vant madanm mwen, pa vre? Kay m redi peye bijè a. Ou ka pale avè l bòs la, e pa anyen nou t ap fè non. Fò nou antann. E pa anyen. Depi jodi a m fini. Sa pa m fini avè l. Poukisa w pa fin pale avè m anvan? M fini. Ou fini cheri. Lage pòt la! Lage! Lage! Lage pòt la! Bagay la grav nan men w la wi. Bagay la grav nan men m? Wi. Li pa grav nan men w menm? Non menm bagay grav mwen m te toujou pale w. Ebyen sa n ap fè m pral jwenn ou m pral lakay ou. Sa w pral fè pou mwen an? Bon dat ou menm si w wè m ap viv pou kò m men m te toujou di ke m gen madanm m gen pitit. Kilè w te di m sa? Kilè? Bon mwen m di w bagay sa w ap fè l pa bon. Pandan sa pase konsa pa vre? Antouka mwen m pa ka rete non a degaje w mwen m lage pye m wi papa. Oh. Cheri vin ouvè pou mwen non. Ki cheri vin ouvè pou ou a? Silvouplè. Epi tou, hein, fò n gen konpasyon pou nou. Nou menm e jèn gason k ap travay di pou nou yo, ap leve mòtye, travay maten, midi e swa pou n okipe nou. Konprann? Fò n jere yon jan, nou pa ka twonpe yo konsa. Gade, gad sa m vin jwenn la. Hein? Epi kounye a ou gen kè. Men cheri, kisa w te wè? Kisa m te wè? Tout bri sa se si ay si ay moute desann nan. Kounye a w ap di m kisa m te wè? Ooh, la femme. Ban m dènye chans non papi silvouplè. Non, lòt dènye chans lan deyò ou pral jwenn li. Konprann? Ou pral jwenn li nan men yon lòt moun. Bye.